Calcul biliaire. Petèt ou kapab tande moun genyen, konsa w gen dwa pa bay sa enpòtans. Yon calcul biliaire ki pa trete guys, li ka pete andedan w si w pa retire l, ebyen lòt ògàn ki tou prè ansanm avèk li yo kapab vin gate epi w kapab menm pase pa lamò si yon calcul biliaire pete andedan w. Calcul biliaire nou te kapab di an kreyòl se fyèl, ok, pyè nan fyèl. Gen pyè nan ren, sa nou rele l pyè o nivo fyèl ou tou. Si nou te sonje lè nou te an Ayiti, lè manman w ap touye yon, fin touye yon poul l ap tranpe l, lè yo di fyèl la pete nan vyann nan se jete pou jete vyann sa paske tout vyann nan amè. Sa te rive yon lè mwen manman m fè l. Enben se menm jan, si w gen pwoblèm ladan l ou pa janm tcheke medsen w, ou pa janm al kay doktè, ebyen w ta genyen l li pete anndan w, li kapab menm vin koz ou mouri. Bonjour, bonsoir, non pa mwen se Miss Rena. Sa depan lè ou pral gade videyo sa guys. Pa bliye share videyo sa ansanm avèk yon zanmi w, pa bliye abòne avèk ni Facebook lan, ni chanèl YouTube sa guys. E map tou di w mèsi pou tan ou pral pran pou tande videyo sa. Mes amours pou tan ou pral pran pou gade l tou. So pa bliye share videyo a, ou kapab wè l nan YouTube mwen ki se Health for All. Ebyen, pa bliye fyèl ou li menm ke nou te ka rele an fransè e vésicule biliaire, li menm li stoke bil. Kote bil sa soti, bagay jòn sa? Ebyen bil sa li menm se fwa w li menm ki pwodui l, epi fyèl la li menm li jis stoke li. Ok, li stoke li. Men gen moun ki genyen bagay sa moun nan pa janm konnen. Pa bliye pozisyon ni tou, ki kote li sitiye nan pati dwat abdomèn ou. Se pou si w ta gen kèk doulè nan pati abdomèn ou, m te ka di w li jis andesou, ok, anba nan zòn bò kot ou, ok. M te ka di jis avan vè les intestins, ok. So se la ke li sitiye l. So, pa bliye, jan w wè m di w lan, si w ta gen doulè sa nan pati jan ke m ap eksplike w lan la, gen dwa se pyè ou genyen o nivo fyèl ou, mes amours. Petèt ou ka poze tèt ou kesyon, kisa ki koz calcul biliaire? Quelle est la cause des calculs biliaires, mes amours? Ebyen, kalkil bilyè sa a, m te kapab di w, se an seri de akimilasyon an seri de sibstans ou gen dwa manje. Pa egzanp, mwen menm ki soti nan depatman de Latibonit, gen an seri de diri lontan, moun konn manje, gen an seri de ti bagay ladan l, e pay diri an ki pa fin byen moulen, moun nan kwit li nan diri, ti grenn wòch, jan de bagay sa yo, yo vin akimile. Lè yo vin akimile konsa, yo vin chita anndan fyèl ou. Ok? So, yo vin fè fyèl la vin parese, so jan ke pou l ta fè travay lan, li pa fè travay lan. Ok? So, li vin fè l vrèman, m te kapab di w, pa gen vrèman ase bil, paske li menm ki vin rete stoke anndan e fyèl lan, li vin pran espas sa, so li vin fè travay la pa kapab fèt byen. Ok? So, nou te kapab di, quels sont les facteurs de risque de calcul et biliaire? Ki moun ki vrèman a risk? Nou te kapab di le plus souvent wè medam yo fè kalkil bilyè, ok, yo gen pyè nan fyèl yo. Epi personnes âgées plus de 65 ans. Epi nou te kapab di w moun orijin e tankou latino-amerikèn, moun ki gwo, moun k ap pèdi pwa trè rapid, li pa bon pou ou, so trè enpòtan. Epi si ou te gen yon fanmi ou te genyen li, so ou gen plis chans pou genyen l tou. Epi yon rejim alimantè ki rich an lipid e an kolestewòl, trè enpòtan mes amours, trè trè enpòtan. So, men ki symptoms vrèman ou kapab santi si pa egzanp ou genyen kalkil bilyè. So, symptoms w ap santi. Pa bliye, la plupart des calculs biliaires ou kapab genyen li asymptomatik. Kisa m vle di pa la? So, lè mwen di asymptomatik, sa vle di doulè a la wi, men ou malad ladan l vre wi, but ou pa santi doulè a. Ou pa santi doulè a, yo rele sa asymptomatik. Ok? So, ou kapab gen yon fòt doulè nan pati siperyè abdomèn ou jeneralman kote dwat ou guys. W ap genyen noze, vomisman, fyèv ok so se trè enpòtan. Gon bagay ki rele w jonis. Kisa k jonis? Jonis lan li menm kote ke w ap gade po moun nan avèk zye moun nan ap jaune ok epi lòt symptoms nou te kapab di e moun nan kapab santi l kote moun nan fin manje yon repa ki kopiye pa egzanp moun nan fin manje yon pakèt manje moun nan manje depase limit ebyen moun sa l ap santi senptom sa yo ke mwen di an si w gen pwoblèm o nivo fyèl ou sa ke nou rele pyè o nivo fyèl ou guys ok so si w ta gade w wè doulè sa li vin pli fort so epi w ale nan yon ijans ki tou prè bò lakay ou paske jan ke m te di w lan si tout fwa ou pa ale ògàn sa ok fyèl sa si l pete anndan w li kapab gate lòt ògàn ki bò kote l yo. E pa bliye, tretman ke w kapab fè pou li, si w te gentan pran bonè w kapab pran sipleman natirèl, pa egzanp sipleman natirèl Atomy yo, tankou Emoyim, Emoyim nan ap ede w anpil ansanm avèk li. Ok. Ou kapab, se retire l le pi souvan doktè yo retire l. Yo p ap mete kouto sou ou, se jis 2 a 3 ou 4 ti twou y ap jis fè. So yo ap itilize yon sòt de lazè, ok. Epi yo annik rale, rale ògàn sa a ou wè a, doktè yo, epi y ap fè sa ke yo rele kolesistit, ok. Kolesistit, ok, sa vle di Y ap fè yon kanal, kanal sa, y ap fè yon entèvansyon chirijikal ladan l, epi y ap pèfore nan pawa kote vesikil bilyè lan ye, epi pou yo kapab anlve bagay sa san ke yo pa koupe kò, y ap fè l alèd de ti twou. So moun pa m nan ki opere se konsa yo retire pa l lan mes amours. Ok. So se trè enpòtan avan y ap fè ekografi pou ou ok pou yo kapab gen imaj la byen pou yo kapab pran l byen byen fasil ok. Pafwa yo konn fè sa ki rele IRM nan ok se yon egzamen espesyal li kapab pèmèt doktè a li menm pou l wè imaj la byen detaye mes amours ok. So se trè enpòtan si w ta santi doulè sa yo se ale nan yon ijans mes amours paske si e fyèl sa li pete andedan w li kapab vrèman fatal so trè enpòtan w ale nan yon ijans konsilte doktè m ap di w bonjou bonswa ankò non pa m se Miss Rena Cadeau mèsi dèske w te pran tan w pou tande videyo sa sou kalkil bilyè pyè nan fyèl ki kapab vrèman fatal mes amours babay wa tande vwa sa nan yon lòt videyo pa bliye sante m pa sante w fè sa w vle avèk sante w mes amours kite yon comment anba videyo sa kisa ou te renmen kisa w pat renmen wa fè m konnen si w bezwen plis enfòmasyon e an detay so mwen menm ma reponn ou nan yon comment. Bye bye guys pa bliye pataje videyo an epi e abòne avèk chanèl YouTube la bye bye guys.